Non sèlman DGLB, men tout direktè depatmantal ki patisipe, de prè ou de lwen, nan lanmò polisye, kontwòl komisarya yo ki ensandye, materyèl lapolis ki nan men nèg ame. Yè, gen yon rimè k kouri depi nan avanyè nan aswè, yo di 2000 polisye prale Kenya. Sa a, tout jounalis, prèske m gen enpresyon tout, prèske tout jounalis ki la te gentan rele m pou mande m kisa k pase, èske se vre? Nou di yo nou poko gen enfòmasyon. Nan bouske enfòmasyon, nou pale avèk anpil moun, sitou gwo chèf anndan lapolis la, genyen ki di m yo pa okouran, genyen ki di m yo poko okouran, yo tande sa tou, genyen yo ki di m se poko konfime. Nou pa t gen yon konfimasyon de enfòmasyon sa a. Men nou menm nan SPNH nou konnen, nou gen yon bann otorite ki pran yon bann desizyon tèt anba deja. Nou di desizyon sa a, se t ap yon desizyon pou lage, pou livre nèt ti rès la. Paske nou konnen l. Si jodi a nou ka la, si jodi a nou ka deplase, si jodi a genyen lekòl ki ka reouvri, se pa zanj, se pa pyebwa, se polisye konsyan, polisye vanyan nou yo ki fè ke tout peyi a pa fini deja. Nou salye yo, nou di yo chapo ba, malgre sitiyasyon difisil, yo kontinye kenbe, yo toujou kanpe, kanpe bò kote nasyon an. Koze 2000 polisye pral Kenya. Sonje, nou te di l deja nan SPNH. Koze fòs sa a, li p ap vin pote anyen pou peyi Dayiti si l vini menm jan lòt yo konn vini. Si pa yon fòs k ap vin ranfòse lapolis la, pou lè y ale, pou lapolis la vin pi pèfòman, gen plis moun, plis materyèl, pou nou genyen yon prezans konstant patou e reprann kontwòl tout teritwa, rekonstwi yon seri de zòn. Fòs sa a p ap pote anyen. Pozisyon pa nou, se sa, e nou toujou fè nou tout sonje lapolis Kenya k ap vini an, se youn nan polis ki pi kowonpi atravè lemonn. Se youn nan polis ki pi kowonpi an Afrik. Si nou resevwa yo nan kondisyon nou ye la jodi a, kote se moun ki gen konivans avèk gang, kote se moun ki gen pou reponn lajistis sou kesyon ensekirite k resevwa yo, sa ka rive gen alyansaj ant gwoup ame yo avèk polisye sa yo ki deja repwoche de yon bann bagay lakay yo, lapolis sa a ki nan trafik moun, nan yon bann bagay. Si vin gen alyans yon fòs sou teren an ansanm avèk gang yo, kisa n ap fè? Se sa fè nou menm nan SPNH nou di l, fòk jodi a nou pran responsablite nou antanke nasyon. Men nou menm antanke sendika lapolis responsab, nou di nou elabore e nou prè pou nou travay avèk tout moun ki vle yon plan de sekirite sou 3 nivo. Men kilè? N ap pran wout sekirite. Plan sekirite sou 3 nivo sa a, se li menm k ap mete nou sou ray sekirite. Pou n pa janm tounen kote nou ye la ankò jodi a. Nou dwe gen ladan l sekirite ayeryèn. Sekirite ayeryèn, ki sa l ye? Nou gen yon espas ayeryen, tout moun konnen chak peyi gen yon espas ayeryen. Nou menm isit, elikoptè ap pase tout lajounen, avyon, dwòn, nou pa konn kiyès k ap pase, kisa y ap fè. Pa bliye yo ka itilize espas ayeryen an pou yo detwi nou, pou yo detwi jaden nou. E gen enfòmasyon ke nou pa verifye, sa fèt deja, nou gen anpil kokoye, yon bann jaden nan le nò, Pitimi, kote yo rete konsa. Yo disparèt, sa vle di yo ka itilize espas ayeryen nou pou yo atake nou, pou yo detwi nou.